Bwa Kale se mouvman leve kanpe pèp ayisyen an kont ensekirite a ann Ayiti. Bwa Kale se yon fòm lejitim defans. Bwa Kale se fason popilasyon an mete ansanm ak polis la pou bay fòs fè nwa a monnen pyès li nan mache chache gang, arete bandi, touye bandi gran chemen k ap pran pòz papa toupwisan epi kraze nich yo. Bwa Kale se fason pèp ayisyen an òganize li pou efase devan li tout ti gang pye sal k ap fè djòb sal jouk nou rive pran tout gran touryan ki panse yo te entouchab, kit li te nan politik, kit li te nan boujwazi, kit li nan Leta a e menm nan entènasyonal la. Bwa Kale pa yon peche, pa kite yo defòme l nan men w. Ni nan lajistis, ni nan Bib la, yo rele sa pèn de mò. Anpil moun pral di konstitisyon ayisyen an pa gen pèn de mò. Ebyen, jou yo te rive deja pou nou te chanje konstitisyon oubyen amande lwa ki nan konstitisyon an, moun nou te vote yo pa t gen volonte, yo kite lè sa a pase. Jodi a fòk tout moun konnen lè ou pa fè sa ou gen pou fè a, l ap fèt san ou menm, kont ou menm. Pèp ayisyen, perèz la chanje kan. Si rivyè yo ta plen san, se p ap san inosan. Bwa Kale a pa ka kanpe, paske gang yo pa moun ankò. 31 desanm 2023, nan tout sektè, nan tout nivo, pa dwe ret menm yon sèl grenn bandi sou teritwa nasyonal la. Paske, wè pa wè, fache pa fache, kontan pa kontan, premye janvye 2024, nou pral pwoklame dezyèm endepandans. Dezyèm endepandans.